Tout moun nèt vle fè biznis, men se pa tout moun ki vle pran san yo pou yo aprann pou yo fè biznis. Gen moun ki emosyonèl nan biznis. Oh my God, yes! M ta renmen, m wè Mister One ap viv nan bèl penthouse nan Miami, gen bèl view, m ta renmen konsa tou, m ta renmen menm jan avèk misye. Yes, ou ta renmen menm jan avèk misye. Ou pa fè sa ou dwe fè pou menm jan avèk misye. Mister One li liv. Mister One al nan seminè, l al nan konferans sou biznis. Li pran klas online sou biznis. Mister One kontinyèlman ap aprann nan men gwo mastermind nan kominote entènasyonal yo pou l kapab devlope mantalite biznis li epi pou l kapab devlope teknik maketing li. So, ou menm nan ka pa w la, di m kisa w fè. Ou senpleman gen yon store online. Ou just poze w ap tann pou w kapab reyalize lajan. Ok, men ou pa fè sa w dwe fè yo vrèman vre pou w kapab vin devni menm jan ak Mister One. Ou espere. Ok, you wish you could be Mister One, but you will never be Mister One. Paske ou pa fè sa Mister One fè pou Mister One vin devni Mister One.